bonswa guys, kòman nou ye? Se zanmi pa w Peter. Jodi a nou vin fè ti bout videyo sa pou nou remèsye chak grenn fanatik Sandy PTR yo ki te pase abòne ansanm avèk chanèl la. E moun ki poko fè sa, n ap mande w kapab pase kounya al abòne ansanm avèk chanèl Sandy PTR la. E konsa ou p ap regrèt dèske ou te abòne ansanm avèk chanèl sa. E sou chanèl sa, n ap jwenn anpil bèl videyo k ap itil ou. E ou p ap regrèt dèske ou te abòne ansanm avèk li, paske videyo nou lage yo, yo vrèman enpòtan pou moun ki pral gen bebe e moun ki gen bebe deja yo. E y ap wè kijan pou yo kapab itilize pwodui pou bebe yo, kijan yo dwe pran swen bebe yo. E konsa, yo p ap gen pwoblèm lè y ap netwaye bebe yo. Nou di mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki abòne, e chak grenn moun ki pataje videyo nou yo, chak grenn moun ki like videyo yo lè nou lage yo. Nou di mèsi anpil. E staff la pral travay pou kapab satisfè ou, ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la, e ou menm ki poko abòne ansanm avè l tou, n ap mande w kapab fè sa. Ou p ap regrèt dèske w te abòne ansanm avèk chanèl sa, paske sou chanèl sa, nou pral pote lòt bagay pou ou, tankou feyton. Trè byento, n ap pral jwenn sou chanèl Sandy PTR la, e konsa, w a va kontan dèske ou pataje videyo nou, dèske ou abòne ansanm avèk chanèl sa, paske sou chanèl Sandy PTR la, gen anpil bèl videyo k ap itil ou. Nou di w mèsi e mil mèsi. Se te zanmi pa w Peter.